nou fè yon kalkil pou nou di pèp la, demen si Dye ve, moun ki genyen lajan labank, ale labank, al pran sa w genyen, ou ka fè pwovizyon, e moun ki ka al fè makèt, al fè makèt, paske nou menm, apati de mèkredi, n ap bloke tout bagay sa yo, p ap fonksyone jiskaske Ariel bat bounda l kite peyi a. Sa vle di ou voye yon mesaj bay tout moun nèt la. Mesaj sa a, e nou adrese nou ak tout 4 kwen peyi a, e tout moun ki konnen demen si Dye ve, ki te konnen demen si Dye ve nou menm n ap pran lari an, wi. Nou ta pral pran lari an, men via kalkil nou fè avèk moun ki pa t gentan fè anyen pou kòm pwovizyon met lakay yo, nou pa ka goumen kont tèt nou, ni kont popilasyon an, pliske pou popilasyon n ap batay. E nou di tout moun, ale labank, al pran ti kòb yo genyen pou yo ka fè pwovizyon, pou yo ka fè makèt met lakay yo, paske apati de mèkredi, si Dye ve, n ap bloke tout peyi a. E s'il le faut, n ap pran le Grand Nord, nou menm n ap plase gouvènman pa nou pou nou fè peyi a fonksyone, le Grand Nord. E tout moun konnen byen mwen menm, m pa pale pou pale. Kisa ki revòlte w Wilfort Ferdinand jodi a? Bon, sa ki revòlte m jounen jodi a, tout sa moun yo ap viv yo, m ap viv yo tou. E tout mizè pèp la m ap viv, m ladan l tou. Nou pa ka nan yon sitiyasyon pou mizè, pou tout bagay ap moute, tèt nèg, epi pou nou gon chyen, yon kriminèl konsa ki fin patisipe nan touye Jovenel, tout moun konnen, epi pou nou wè tout nèg swadizan di ki te pran lari, k ap mande pou pèp la bloke barikad pèp la se avni li, epi pou nou wè se menm nèg yo k ap peze souse epi pou nèg yo chwazi Jovenel t ap moute m kwè konbyen kòb sou gaz 16 out sou gaz la, nèg yo te di pèp la boule, kraze, bloke, epi jounen jodi a pou gaz la moute 2 fwa plis. Mesaj la ke ou di moun yo ke pou yo degaje yo, pou yo.